nou pral mete kanpe Jean Bertrand Aristide. M ap raple nou, videyo sa ap long wi. Oke. 15 jiyè 1953, isit la la, ban m zoume l pou nou. Li rele Arnikè. Se la a Solange Pierre Louis Aristide pral bay Jean Bertrand Aristide nesans. Rapid vit fòk mwen di nou, papa Jean Bertrand Aristide, mistè, m pa konn non sitwayen an. Daprè done NBC News bay, se filange popilasyon an te filange l, papa Titid, paske yo te akize l li se gwo malfektè. Lafanmi nan mizè nwa, ti katkat, manman Aristide pran l, pakèt mare, direksyon Pòtoprens pou vin bouske lavi nan fè komès. Se manman an k ap kilbite pou jwenn lamanjay. Titid gen 6 lane, la a pri a pral monte, gras la pral desann pou manmi Soso. Kongregasyon nan legliz katolik ki se Salezyen de Don Bosco, mesye sa yo ki toujou pran timoun, paran yo pa kapab ede yo, ba yo kote pou yo dòmi, peye lekòl pou yo. E la a, yo pral pran Titid pou peye lekòl pou li. Se la a, misye pral fè lekòl primè yo. Answit, li pral fè yon ti kout pye nan Kap Ayisyen. Nou pral jwenn li pou segondè yo nan kolèj Notre Dame. Kidonk, Titid se pwodui lekòl kongreganis yo. Nan lane 1974, diplòm bakaloreya nan men, Titid ap mande lavi ki kote w ap mennen m. Kòm depi piti li t ap naje lakay mesyedam legliz katolik yo, ebyen yo pral voye Titid nan lakou Repiblik Dominikèn nan vil La Vega nan yon novisya ki se espas kote yo voye ti jenn pou al benyen nan lavi nan Kris. Li pral pase yon lane lotbò sa, aprè li pral tounen ann Ayiti pou vin pran dòz filozofi nan gran seminè Notre Dame nan Kazo. Soti 1977 pou rive 1979, li pral pouswiv rèv vin prèt la ak fòmasyon, staj, e pandan menm moman sa tou, li pral fè yon ti pase nan Inivèsite Leta a nan peyi Dayiti, nan fakilte etnoloji kote li pral soti ak diplòm nan psikoloji an 1978. An 1979, san pran tan, se nan yon avyon Titid twouve l direksyon Izrayèl pou l al etidye teyoloji pou konplete etid li te kòmanse pran depi nan peyi Dayiti nan kesyon relijyon. Daprè kèk sous, li ta menm fè yon ti pase ann Itali, an Grès pou al pran lòt ti dòz. Aprè pasaj sa yo lòt bò dlo, an 1982, Aristide bak nan pèl la. E yo fè w konnen, lè misye tounen, se bouch trè lou paske gen pòtigè, gen espanyòl, gen anglè, gen italyen, ebre ki melanje nan bouch sitwayen an. Bon, pou jan koze a te kòmanse pou Aristide la, lakay pè salezyen yo ak tout ankadreman, tout enfliyans, alò.